ap tann li pou mwen. Wi, m pral fè, bon m tou pale de sa la, paske avan m te wè Fantom ap, non live la fè ti pale, bon mwen m se gen anpil respè pou ou, e m vrèman renmen sa. Ann pale non de kolaborasyon ou menm avèk Fantom sou albòm Nan Bòl yo ke k ap soti 22 desanm lan. Monchè men Fantom, Fantom men, sa ap vann de Fantom sou rezo sosyal yo men li pa sa. Selon mwen menm, daprè mwen menm, kòmsi si m t ap rete dèyè rezo sosyal yo, m t ap pede gade Fantom men, but m pa t ap janm konn kiyès ki Fantom nan. Men lanati te ban m chans pou m kwaze avè l. M sonje m kwaze ak Fantom Las Americas, but misye ban m respè. Lè misye ban m respè, m salye l. Avan tou, plizyè fwa m pase sou machin mwen, m wè Fantom devan barbershop li an. M toujou desann machin mwen al ba l respè, men l pa janm wè kiyès ki ba l respè. M toujou desann al ba l respè epi yon lè, pandan m pral ba l respè epi l di, Oh, Socrate! Bay respè, bay, epi m tou di, m ba w respè anpil fwa wi, e Onorab. Misye di, vrèman, epi nou vin bay. Odebi, se te mwen menm ki te abòde Fantom sou yon pwojè m genyen, e ke m renmen anpil, m te vle pou Fantom ban m benediksyon sou li. M te ekri Fantom, m te di Fantom, m vle w beni m sou pwojè sa a. Antank yon papa, ban m benediksyon. Epi, but, misye te di, enben, pa gen pwoblèm. Yo, e kòmsi jan misye te reponn mwen, misye tou fè m konnen e kòmsi valè m genyen nan sosyete a. Epi boom, malgre pwojè pa m nan l potko met vwa, epi pandan mwen Ayiti, m te al Ayiti paske manman m pa two byen aktyèl. M salye madanm sa a, li menm ki manman m, li menm ki papa m, Marie Odange Alexis. Jodi a, si w ka gen chans ap degiste yon Socrate ankò, konsa menn, si w ka gen chans, ekskize m wi, ou jwenn mwen? Yeah, m la, ou la wi. Si w ka gen chans pou w degiste yon Socrate konsa jan w ap gade la la, se gras a madanm sa a. Li rele Marie Odange Alexis brother. Ok, bon bagay. E, ekskize m wi, m gen yon apèl k ap pede monte, Bègòm ap pede rele m. Ok. Bègòm an diyè? Yeah, Bègòm an diyè. M konn nèg yo, m konn tout nèg yo. Yeah, epi bro, epi misye di m, Socrate sa k gen la? Monchè m gen yon mizik a Zougawata, mizik la trè sanble w. M di enben, e Tapajè pa gen pwoblèm non. Depi w konnen m pa ka di anyen paske se yon gran ki frape m, se fini. Sa w di an se fini, that's it. E misye te voye enstrimantal la ban mwen nan anviwon 11 è di swa. E nan demen, m te rele Maestro Ligadji, ke m salye Maestro Ligadji. Nan anviwon 10, 11 è nan maten, m te gentan voye scratch lan tounen ba li pou tout bagay te jere. But sa te fè m plezi anpil e sa te montre ke se tout sa m ap di w talè an. Se petèt nan yon moman m ta pral dekouraje epi m jwenn yon tèl apèl de yon moun, de yon gran konsa, but sa remotive m, di m ret kote m ye a. E sa k fè m plezi, li pa abòde m nan yon lòt kote, li abòde m egzakteman kote m ye a, li di m ret la, se la l bezwen m. Kidonk, petèt moun ki bezwen m bò la yo ka poko rive, men se si ke avèk fòs men, y ap rive brother. Ok, bon bagay. Apa de Fantom, nou konnen gen anpil lòt gran rapè, anpil lòt gran mizisyen. Dayè, se yon mizisyen, li pa oblije se yon rapè pou ou chante ansanm avè l. E ban m kèk lòt atis non men, nan mizik ayisyèn, m byen di, pa nan kesyon de rap, nan mizik ayisyèn ke ou ta renmen kolabore men, ou santi ke kèt, si w fè yon kolaborasyon, kit fi oubyen gason men, ou santi l ap mòdòp men. Ban m voye yon kout chapo pou Franco Love. Ok, Franco Love. Franco Love se youn nan nèg ki saj amò men. Men menm, m pa pral pale de yon moun ki konpòte l antan kon saj sou rezo sosyal yo san m pa fwote avè l. Jodi a m ka pale, m ka di nan zye m apa de tout sa y ap di sou Fantom, Fantom s on saj, se depan de reyaksyon l gen anvè m. Franco Love s on saj menm. M sonje lè m kwaze a Franco Love li ban m respè. Jodi a m gon maestro m ap travay an Repiblik Dominikèn, si m ka ap travay avè l se gras a Franco Love. Paske se Franco Love ki te pran m, ki te mennen m nan studio a. Epi misye te wè m, misye di frè, nenpòt sa w bezwen frape m. Ki se Steve Beat VR Studio. Nenpòt moun ki Repiblik Dominikèn, pi presizeman Santo Domingo, ki bezwen fè mizik, tcheke VR Studio Santo Domingo. E misye ap travay avè m. M gen yon pwojè a Franco Love tou brother, ki fini y a 2 zan de sela. Men, m pa vle fè videyo a nan standar Socrate. Mwen vle videyo a gon sponsor ki di sa a, ba l fon videyo. Paske, natirèlman, nan nivo Franco Love ye, se mwen ki pou monte al jwenn li. Se pa li ki pou desann vin jwenn mwen. Paske si l desann vin jwenn mwen, kote l pase desann nan ka bouche. Men si se li k ap prale m monte, menm si kote m ap pase monte a ta bouche, l ap fon jan pou l debouche l pou l vin chèche m. Se sa k fè m bezwen fè videyo a nan standar Franco Love. Ok. Apa de Fantom, Franco Love, kiyès lòt atis ankò? Mwen imajine, mwen imajine m yon mizik Socrate BIC man. M pap ba w manti man. M panse m gen anpil tèks, m gen anpil, m gen anpil mesaj wi nan box BIC man. But m pa konn sa k pase, ou konnen moun sa yo pa vreman gen tan, tankou li isi l lòt bò, pa vreman gen tan. Men nou te kwaze yon sèl fwa, nou te pale, e nou te pale e m pa konnen si sa gen pou l fèt, pou mwen m prè deja e m t ap kontan anpil si m ta gen yon BIC e sou yon pwojè m. Men, moun aktyèlman la, m ka garanti w ki p ap pran twòp tan pou m gon pwojè avè yo, se Black Boy, ki se yon atis ke m renmen anpil, e se Wadner Peyizan, ki se nèg lakay mwen, frè m, zantray mwen, e gen anpil lòt jèn atis toujou. Paske mwen menm m gon bagay nan mwen, e m plis kwè nan nèg ki gen talan ke nèg k ap fè foulay yo. Ok, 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 ok. Ann ale non. Ann fè yon ti pale kounye a la de dènyè mizik ou an ki se Likidasyon, man. Bon, menm si m konnen se stil Socrate. W ap achte? Yeah. Èske w ap achte? M anvi achte, man. M anvi achte paske m pa konnen, m ap, jan w di l la, m ap livre fòs mwen, oubyen jan w di l, m ap livre kouraj mwen. E m vle achte, man. Se stil ou. Nou konnen se fason sa ou menm ou ekri. Men, ann fè yon ti pale de mizik sa. Sijè a, man. Kote w jwenn enspirasyon sa, man? Pale, pale, pale ankò, m pa tande w. Ok, ok. Mwen di w, kounye a la ann fè yon ti pale de dènyè mizik ou an ki se Likidasyon, man. Menm si se stil ou, se konsa ou ekri, men mizik sa, pèsonèlman, ann fè yon ti pale de li, man. Kote w jwenn ide sa, man, imajinasyon pou vin avèk tèks sa, man, Likidasyon an, man? Èske w tande, èske w tande youn nan mizik mwen m genyen ki rele M Prale, ou tande l deja? Ah monchè, pa gen mizik Socrate m pa tande, sèf si li pa sou rezo a menm. Egzakteman. E Likidasyon an te vin aprè M Prale an. M sonje lè m ap kite Ayiti, e mas 2020, wi mas 2020 m te just fè yon mizik ki rele M Prale. Non, epòk, epòk Chili an vòg. Epòk Chili, Brezil an vòg. Enben epòk 2016, 2017. 2016, 2017. Egzakteman. M ekri yon mizik paske m t ap met manmi cho pou l te voye m Chili oubyen Brezil. Ok. M ekri yon mizik ki rele M Prale. Di zanmi m yo, m ale pou m al chèche lavi. Isi pa bay anyen, m al chèche pou t vini. Men, enspirasyon an te vini de yon zanmi m ki rele Rodney Tèt Souke. Tèt Souke se youn nan frè ki te ede m. Misye Chili la. Exactement. Non, misye ekip, misye se ekip nou. E ekip nou misye. Se youn nan frè ki te ede m, ki te ede m a konn beat. Ok. Misye te montre m, depi beat lan mate, but m ka chita sou li pi byen ke posib. Ki p ap nan stil kenn moun. Lè misye al Chili, m santi m te pran yon gwo kou. Ok.